Yo k ap mate bal nan myen yo la, wi. Tout sa yo se bal. Bal. Nèg gwo manch yo. Byen vize ti vòlè a. Se bon. Ebyen nou konnen nou la 24 è sur 24, 7 jou sur 7 pou n kapab pote enfòmasyon pou ou. Izo, Village de Dieu pale. Ebyen, Izo fè yon deklarasyon de 20 minit e plis kote ke li bay detay sou batay la. Men dantre de jeu fò m di nou ke Izo estime ke Krisla mechan. Se Krisla ki lakòz batay la jounen jodi a. Paske Krisla vle kontwole tout twazyèm nan. E Krisla n'est pas puissant comme il le prétend. Se sa Izo di. Izo pwofite pou mande tout moun padon paske yo fè moun yo anpil mal. Gen moun yo boule kay yo, gen moun ki pèdi fanmi yo nan batay la. Li mande tout moun nan zòn sa yo padon paske, bon, se pa fòt yo. Men gon kote Izo pran abò Krisla, kote ke, men nèg sa yo gen yon ti bagay lontan, gon animozite nan mitan nèg sa yo k ap grandi. Men Izo sanble pran revanch li paske li di Krisla se pou te rete. Li di Krisla konn kouri anpil. Krisla se menm yon Usain Bolt ayisyen. E si Krisla te kanpe nan batay la, daprè sa Izo di, Krisla t ap pèdi lavi l. E se sa k fè li menm li met pye l atè a paske Krisla s on frekan. Izo 5 segond, Vilaj de Dye, pa manje anyen ki frèt. Lè l met pye l nan batay la, li bay Ti Lapli zòn anlè a epi li menm li pran zòn anba a, l ap balize. Sa vle di jounen jodi a la, nèg yo montre yo trè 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 pwisan. Izo e Ti Lapli konsidere tèt yo kòm 2 gwo kayid san rival. Sa vle di batay la, Krisla pa ka fè l selon Izo. E Izo mande lapolis, an kèlke sòt otorite yo, polisye ki nan batay la pou Krisla a, fè polisye sa yo retire kò yo nan zòn nan sinon bagay la pap bon pou yo. Si y ap voye yon kò, fòk se yon kò ki enpasyal. Se yon kò si l ap tire, pou l ap tire sou 2 kan yo pou kapab pèmèt ke kalm tounen nan zòn nan. Men kanta mesye ki vin pote sekou ak Krisla yo, ebyen mesye sa yo, Izo wè malè pou yo. Izo pale, m gen enpresyon ke se letan pou n kapab tande tou sa li di, men ofinal li satisfè paske li moutre e pwouve ak Krisla ke Krisla pa anyen devan l. Ann tande. Bon, m ap salye tout moun ki pral tande vòys sa. Tout peyi a nèt. Tout moun aletranje. Bon, m fè vòys sa pou m prezante eskiz mwen devan pèp twazyèm nan. Wi, pou m prezante eskiz mwen devan pèp twazyèm nan. Paske sa Krisla fè nou an, e pa bon. Paske gen moun ki pa, gen moun ki pa konn reyalite a. Moun 2 B, moun 2 A, moun 4, 6 sous, 23, mande n anpil eskiz. Pou si nou gen yon kay nou k boule, paske n konnen e gè l ye. Krisla, misye gen yon anbisyon. Anbisyon misye kòmsi rèv misye pou l dirije tout twazyèm nan. Pou l dirije tout twazyèm nan. Imajine w byen, pou Ti Lapli moute lakay li e lan 1 an pou l pase. Kris vini l plase nèg li lan 1 an. Kounye a, chak lè pou moun ga vin moute, e devan manch long Tibwa pou yo pase. Wè, e devan djòl manch long nèg Tibwa pou yo pase. Kounye a la, apèl konferans fèt, G9. Depi kòmansman lapè a, Ti Lapli ap mande misye 1 an. Ti Lapli di nèg Kris yo pa bon lan 1 an. Li pa janm okipe Ti Lapli. Kounye a dènyeman la yo, misye atè ap, atè ap fè moun yo anba souflèt. Yo fin kase tèt moun nan, yo di al jwenn Ti Lapli. Apèl konferans fèt, tout nèg G9, sou ling nan, Babe sou ling nan, Iska, Ezekyèl, Mikanò, Sonsonn, tout nèg sou ling nan nèt. Nèg yo ap mande pou Krisla, kòmsi pou Krisla poze pou l bay 1 an pou gè a pa leve. G9 rele Krisla. Èske mesye, èske lan tèt nou moun k ap tande vòys yo? Ou panse kòmsi Krisla ta pral tande G9? li pa tande G9. Sa vle di, kòb patnè CAS la ap ba li a, avèk depite a, depite Prentan, avèk Toto, a minis enteryè a, gon zak konsa, gon zak m pa konn non l. Depi sou fòm non misye ou gentan wè l pa bon moun. Depi sou fòm non misye, ay nou moun pa konn gen vye non sa yo. Wè, sèl sa m ap di yo, fò y ateri tou. Wè depi yo pa ateri tou, depi yo pa vin ede Krisla goumen mwen m ap mwen m ap mwen m ap m ap m ap m ap ba yo m ap m ap vin kote yo. M ap vin m ap vin kote yo. Krisla la ap touye moun pou Toto anlè laboul. L ap touye moun pou Toto anlè laboul. Toto ap ba l kòb pou l touye moun pou Toto ka pran tè. Toto pran prèske tout tè anlè yo nèt. E fè Krisla vide moun atè pou li. Wè, w ap wè m gen m gen nèg anlè a, pandan kòmsi y ale pou y al vòlè tè. De twa nan nèg nan nèg mwen yo. Wè, pandan wè, y ale pou y al vòlè tè anlè a, laboul. Kounye a la nèg yo o. Nèg yo se se god yo ye gravin yo ye, ou pral vòlè tè moun lakay yo. Nèg yo met pye yo sou sòl. Pou Toto, pou Toto pa fè Krisla vide moun lakay nèg yo atè pou l pran tè a. Ebyen, e sa e sa k mennen gè laboul la tou. Wè, w ap wè nan gè laboul la, w ap wè e nèg yo. Nèg nou yo pran yon machin polis, yo pran yon lans gaz. Yon lans gaz m pa konnen. Wè, ansanm avèk pil gaz. Ou wè sa pa pale? E pa genlè pa t vrè machin polis. Men machin nan anlè a la. M ap lage videyo a. Wè, men machin nan laboul la. Ok, sa vle di, e pou tout sa, Krisla leve gè sa, li pa tande G9 la. Li kite kòb la mennen l devan. Wè, li kite kòb la mennen l devan. Ou menm patnè CAS la, gad valè ti granmoun k ap soufri, gad valè kokobe k gen nan twazyèm nan. Ou pa vin ede yo. Epi kounya la, pandan yo bay, wè, CAS, e pou G9 yo te bay li. Pandan yo bay CAS pou G9. Wè, m pa G9. Yo bay CAS pou G9. Ou wè misye, kòmsi e lan bò Krisla li ye. W ap wè kounya CAS se pou Krisla ye. Wi, CAS se pou Krisla li ye. M ta swete, paske e pa m ta swete, w ap jwenn avè m kanmenm. Ou mèt met plis sekirite avè w. Ayè de twa ti grabiyay m wè w gen avè w patnè CAS la, a yo pa ka a yo pa ka kenbe. Met plis sekirite avè w. Paske w konnen mwen m renmen kout bal, met plis sekirite. Paske m pa ka nèk parèt m pral touye yon moun pou m pa jwenn afwontman. M ap fè w repons. M ap fè w bay, m ap fè w bay ti granmoun yo respè. M ap fè w bay kokobe respè. E pa Krisla pa anyen. Ou tande? Krisla e rich li vin rich li menm. W ap wè tout kòb sa yo Krisla ap fè a, pa gen sòlda l ki konnen. W ap wè moun ki konnen gran sòlda e bann ti myèl frè l la, ansanm avèk yon seri de nèg ki konn kòb la. Ti sòlda pa konn anyen. Sèl sa yo wè Krisla ap goumen. Yo panse kòm se pou granmesi. Olye yo bay nèg ou yo kòb pou yo achte wonm, pou yo vin goumen, pou yo achte Florida pou yo vin goumen, pou yo vin mouri, sa k fè w pa t fè yon lòt bagay ak kòb sa pito? An kounya yo voye w devan kounya vin fè pèp twazyèm nan malalèz Chris. Bon, pandan w ap di w pa vòlè, ou sonje lè ti Kikin te konn ap kraze lari fè kòb, ou sonje lan klèb ou anlè a li te konn al separe kòb? E lan klèb anlè a, e lan klèb ou anlè a, li te konn al konte kòb la? W ap jwenn kòb ba w? Ou sonje lè tèt kale tou? E avè w li te konn di l? Kounya la, kòm ti lapli, lè ti lapli fè zak li, li pa ba w ladan, li pa pot kòb la ba w, menm jan a ti Kikin. Ti lapli pa bon! Ti lapli pa bon! W ap toujou di ti lapli kidnapè. Men sèl sa, mwen menm a ti lapli, m toujou met kran. E pa sèl mwen menm a ti lapli. Kòm, e pa lòt chèf yo k ap, e pa lòt chèf yo kòmsi k ap pale. Wè, m pa bezwen site non lòt chèf yo. Nou konn non chèf yo deja. Nou konn non jeneral yo deja. Wi. W ap wè nou menm nou kanpe, oke, tèl zak fèt, w wè nou kanpe n di wi, e nou k fè tèl zak. Ou menm sa k fè w rizye konsa? Direktè paryaj pa m nan. Wi m kwè sa, e misye ou voye Jid touye l. Kounya la, menm moun paryaj pa m sa yo, m pa konnen si yo konnen yo pa konnen, yo ba w yon pakèt biwo. Ebyen moun paryaj pa m yo, si n renmen kòb nou an, si n renmen kòb nou an, fè m pa wè biwo sa yo nan zòn nan menm. Fè m pa wè biwo sa yo nan zòn nan menm. Moun Foutamara, anpil eskiz wi. M tou anonse n sa, m ap vin nan bò a wi. Wè, m ap fè misye kite trèt. Misye yon mawozo l ye. Li nan ti bwa, pandan l nan tèt mòn nan, e koulèv li te konn wè, ti zwazo an ni pye, zandolit. Ti lapli kite mawozo a desann nan vil la, kounye a l vin wè machin, li tou panse l eklere, li tou bon, li tou ret nan Matisan ap bay moun pwoblèm. Li tou panse kounye a la, li vin wè kòmsi fò l pran 1, kounye a, fò l pran 1, fò l pran tout twazyèm nan. li vin wè bèl machin, wè sa m di w la, mawozo a e koulèv li te konn al, li te konn ap wè anlè a. Gad sa, ou wè vòys m fè a? Ou pa wè yon apèl konferans ki pibliye? E mwen k pibliye l menm fè espre m pibliye l. Ou konn sa k fè m pibliye l? Pou moun yo ka tande. Ezekyèl, Babekyou, Iska, Mikanò, k ap di Kris la poze. Ou wè sa k fè m fè l wi? Paske m gentan konnen Kris la e chèf li ye. Wi e chèf Kris la ye. Oh oh, nèg Kris yo ap goumen nan blennde avè nou. Yo vide yon nèg maten nan gè a e, cha e. M gon sèl, m gon sèl moun ki mouri. Yo tiye yon sòlda m mwen. Wè, cha k vide l atè. Cha k vide l atè, wè, nèg ti bwa yo anndan cha. M bezwen konnen ki pati lan leta ki bay, ki gen, ki bay Kris la aksè a cha sa yo nan Matisan. Ou wè m pa pot boure sou cha. Depi nou la n ap bay bandi cha, n ap bay nèg sa yo cha. Depi m pran l, m ap fè zak avè l wi. Depi m pran cha a, ou wè gen zam m poko janm itilize. Wè, w ap wè M 60 m gen la a m poko janm itilize. Sa fè m poko janm itilize l, paske mi yo pa bon lòt bò a. M gen dwa ap tire, bal antre nan mi, al pran malerèz anndan kay. Wè, bal al pran malerèz anndan kay. Ou wè depi n kite m pran yo, ou wè cha sa yo, depi e konsa n ap fè l. Nou pa voye lòt kò polis. Lòt kò polis nan twazyèm nan. Paske mwen menm, m pa nan kont a polis, men sèl sa m konnen e bandi m ye. Lapolis toujou gen kont avè m. Wè, men, m ta swete n voye lòt kò polis si n ap voye nan twazyèm nan. Ti vòlè sa yo mwen n voye nan twazyèm nan, ap bay Krisla moute cha. Lè m fizye yo, piga m tande teyat. Wi, lè m fizye yo. Piga m tande teyat. E depi n kite m pran cha, nan stil sa, kote bandi ap moute sou li. Ou wè bank yo, m pa konnen, bank nou gen Ayiti yo. Retire yo al voye yo nan lòt peyi. M ap kase tout bank nèt. Epi m ap kraze prizon avè l. Fò n bay, fò n bay respè. Lè m di fò n bay respè a, de bandi ap goumen lapolis. Ok, si w ap kite bandi yo len touye lòt, kite yo pou len touye lòt. Oubyen tou si w ap antre, ou konnen, w ap voye bal dèyè nèg Tibwa, w ap voye bal dèyè nèg Vilaj, ok. On nèg vini, w apiye l anba w Krisla, nèg Kris yo ap pran abri, ap pran abri dèyè cha. Hum. Kris, gad sa w fè pèp twazyèm nan. Poukisa w leve gè sa Kris? Gad valè moun ki mouri sou konsyans ou. Gad valè moun ki mouri sou konsyans ou. Wa ale chen. Ok. Nou mèt poze nou. M ap moutre yon bagay. M ap moutre yon bagay tande. M ap moutre yon bagay. Wa ale chen nan. Poze w. M ap moutre yon bagay. Wè, m ap fè w kite trèt. Ou twò trèt. Nan bandi e misye k pi trèt. Nan nèg k ap kenbe zam ilegal. Misye k pi trèt. Wè, misye k pi trèt. Ou wè pandan misye ap pale, pandan misye ap pale ansanm a nèg yo, l ap di nèg yo oke wi, li pral fè nèg li yo poze, epi bal ap voye. M pral ban nou egzanp, yon bagay ki pase. Pandan apèl konferans ap fèt, Ze, Ezekyèl ap pale ansanm avèk Kris la. Li fin pale ak Kris la. Kounye a l ap pale a Ti Lapli. Lè misye ap pale a Ti Lapli a, kòmsi l deplase, li fè, li jwenn avè yo menm wi. Pandan ti la, pandan Ezekyèl ap pale a Ti Lapli konsa, l ap pa, kounye a, li bò kot Ti Lapli a, l ap pale a Kris la nan telefòn. Li di Kris la fò gè a poze bagay sa yo. Kris di gè a poze, pa gen nèg li k ap tire. On bal tou frape bò tèt Ezekyèl, faw! Nou tande, pandan tout nèg Jenèf, Babekyou rele l. Ou wè avan gè sa kòmanse, gen nenpòt 150 apèl konferans ki fèt. Tout nèg Jenèf di misye non. Li menm li di wi e kòb la l wè. Toto, byen jwe Toto. Byen jwe wi. Byen jwe. Nou konn sa k 5 segond lan. Nou pa nou genlè pa konprann mo 5 segond lan. Lan 5 segond tout bagay fèt. Pandan Kris la pa t vle bay 1 an, ebyen Ti Lapli pran 1 an nan men l, li pa t vle bay li nan dyalòg, Ti Lapli pran 7 nan men l, Ti Lapli pran 2 4 nan men l. Ki bò ankò? Ah, m pa konn non zòn anlè sa yo. Epi, li genlè panse e Ti Lapli m ta pral bay ranfò. Non monchè, mwen menm a Ti Lapli twò pwisan pou n goumen menm kote. Nou twò pwisan pou n goumen menm kote. M di Ti Lapli, pran bò anlè a, men m lage m lan bò anba. Monchè, m te di m potko mete pye m atè. M te di nou sa. Enben, e pa djaz la met pye l atè. Chak fwa w konn kouri konsa. Menm lè w t ap pale, lè w pa t vle bay 1 an, m panse ou t ap kanpe. Men m, ou ka ou ka al nan konkou kous wi. Si gon konkou k ap fèt, ou ka al ladan pou kous wi. Nèg ki pi konn kouri. O wi. Pou jan m wè w konn kouri mwen menm, tonnè boule m, ou ka ou ka al nan ou ka al nan konpetisyon. Ou ka al reprezante Ayiti. Konsa w konn kouri? Ok, voice sa m fè l pou moun yo ka konprann reyalite a. Ou tande? M tande yo di gen lòt baz ki ban ranfò, tande zòn bay 400 mawozo. Nou nou poko gen zòn ki ban n ranfò. Nou poko gen zòn ki ban n ranfò. An an. Wè, nou poko gen zòn ki ban n ranfò. Ti Lapli k ap goumen pou kont li, m ap goumen pou kont mwen. Wè. Nou tande? Pèp twazyèm nan. Ket. Sa k fè m pa tou mande nou? Sa k fè m pa tou mande, sa k fè m pa tou mande nou pou n tounen lakay nou la? E paske gen, paske depi n ap antre, ou gen dwa wè blende a tire dèyè nou. Paske yè m wè sa. Wè, yè m wè sa, wi. Yè m wè chak lè n ap antre, m wè cha a tire. Li vide, li vide n atè, ou konnen nèg Chris yo k anndan l. Li vide n atè pou yo ka di e 5 segond. Bondye, pèp twazyèm nan, pèp Fontamara, yo konnen Chris la k kraze lapè a menm wi. E nèg a zam wi e Chris, yo genlè pa vle pale. Yo konnen ou k kraze lapè a menm wi. E, yo konnen ou k kraze lapè a menm wi. Epi, m tande gon grap polisye Kafou. E kòmsi m tande yo di, yo pap, yo pa, e swa gen polisye k ap vin bay Chris la ranfò. Moun Kafou, humm, m konnen n s on pèp ki renmen plezi. Bay polisye sa yo konsèy. Èvè moun ki bay Chris la ranfò, li, m ap, m ap, m ap frape l. M ap frape l. Èvè moun ki bay Chris la ranfò, m ap frape l. Ou wè mwen Mati Lapli. Ban m on bagay. Mwen Mati Lapli e zakè m ye. Lè m di w zakè m ye a, m toujou di sa. W ap wè m kòmsi m chwazi poze sou zak. Kounye a, si te, si te gen zak ki te kontinye fèt, kidnapin te kontinye fèt, ou t ap di e pou kidnapin ou nan djèl avè nou. Ou pa ka di sa kounye a. Bon, man, bon, o, o. Bon, vilaj ak gran ravin poze. Vilaj ak gran ravin pa fè zak. Kounye a w pa ka pran agiman sa. Wè, ou pa ka vin a sa. Kounye a sa w pral di? Sa w pral di pèp la la? Kounye a w pral di konsa e nou k atake w? Enhen, ou pral di e nou k atake w? Ou wè mwen menm m tèlman gen kran. Ou wè nèg Jenèf yo, si w wè yo pa kanpe sou radyo, yo di w, yo di w, yo di w pa gen rezon. E paske yo pa vle kreye, yo pa vle kreye kòmsi konfli wi. Wè, yo pa vle kòmsi pou al gon lòt zen ankò wi. Ki fè nèg yo pa kanpe yo pa di w antò wi. Paske menm m wè nèg yo pou yo repete mo pou yo di w antò, yo pa janm repete mo pou yo di w antò. Men, men, bon, kòm nèg yo gen bon sans, m gentan konnen nèg yo konnen w antò. Paske nèg yo ap di w poze, ou pa vle poze. Yo pre la toujou? Si yo ka, talè, moun yo m koupe vòs la, m tande w tire, si e ti vòlè yo ap tire a, m pral fè yo pran mòn nèt! M pral fè yo pran mòn nèt jodi a. M ale moun yo. M ale m tande w tire. Sa m anvi di kòm konklizyon, Izo, nou fin fè tout sa yo, epi aprè pou n toujou nan yon lojik, ekskize nou oprè de popilasyon an, se grav. Èske w sonje dènyeman lè polisye yo mouri nan vilaj la? Nou touye yo, nou pase kadav yo an derizyon, epi yon mwa aprè, nan yon live, ou ekskize w paske bon, se mesye yo ki te pot tèt yo vini, se pa fòt ou. Men, pou sa k pase popilasyon an la a, m pa kwè se popilasyon an ki lakòz. Kòm ou voye tout responsablite a sou Krisla, m ta swete ke Krisla pran lapawòl pou li menm pou l bay vèsyon pa l sou dosye sila.